byenvini sou platfòm Tele Imaj yo nan bilten nouvèl nou. Èske n sonje mesye Samuel André, yon sitwayen ayisyen-ameriken ki te patisipe nan yon emisyon sou Tele Imaj kote ke l te fè de deklarasyon ki te choke plizyè moun? Samuel André te pale sou politik imigrasyon Donald Trump la e l te di aklè ke Donald Trump se yon prezidan ke l renmen anpil. Samuel André te konsidere tèt li ke l te reyisi, l te reyalize rèv ameriken an atravè konpayi taksi l, kote ke l te fè anpil kòb alepòk. Li te yon ebenis de pwofesyon, li te konn fè mèb, li te louvri plizyè restoran nan Miami, epi l te vin ap travay kòm bodyguard, garde de corps. Li te antre Ozetazini an 1984. Li te ekri yon liv sou taksi. Li te ekri yon lòt liv ki te rele Black Haitian Immigrant Pro-Trump. Kominote ayisyen amerikèn nan pou yo konprann sa sa vle di lè Trump ap aji konsa. Ou pa ka gen kay w pou kite tout moun antre ladan jan yo vle. Donald Trump se yon moun ki renmen peyi l, ki vle tout ameriken know you American. Monchè se pa vle Donald Trump pa vle imigran. Donald Trump vle tout moun tou pou alèz. Mwen gen plizyè moun ki antre nan Biden. Madanm mwen se Baden, mwen marye avèk yon fi ki soti an Ayiti. Nan Baden, se madanm mwen. Prezidan sa ki se prezidan Donald Trump ke w di ke w ap sipòte a, ke w renmen an, ki se pi bon prezidan pou ou, kounye a la ou konnen ke li vle ke madanm ou retounen lakay li, l ap voye madanm ou tounen. L ap arete madanm ou, l ap depòte l, l ap retounen l Ayiti. Èske w konn sa? Se pa sèl madanm mwen isi, m gen 4 pitit ki isi, ki antre nan Baden. Si l te voye tout an Ayiti, pou mwen se yon plezi, piske ale Ayiti pa vle di se mouri ke yo mouri. Ou pa gen pwoblèm pou Donald Trump voye ajan ice yo lakay ou, arete madanm ou, pitit ou, epi depòte yo retounen Ayiti, ou pa gen pwoblèm sa? Non, m pa gen pwoblèm sa. Madanm mwen se moun Gonayiv, moun Gonayiv, mwen menm se moun Pòdepè, pitit mwen yo se moun Pòdepè yo ye. Rezon ki fè mwen ekri liv lan, se pou moun yo k ap kite Mistè Donald Trump an repo, prezidan an. Pou moun ki pa konprann ki travay l ap fè, pou l moutre w ki travay ke l ap fè. Jan n sot tande l la, se te Samuel André ki t ap pale de liv sa ke l te ekri ki se Black Haitian Immigrant Pro-Trump. Se liv sa ke li te ekri, kote ke l t ap montre, li t ap eksplike kijan li apresye e li menm admire prezidan ameriken Donald Trump. Li t ap eksplike kijan li te renmen Donald Trump e l te menm fè de deklarasyon ki te kreye anpil reyaksyon sou rezo sosyal yo. Li te di ke li pa t gen okenn pwoblèm si Donald Trump ta depòte madanm li ak tout pitit li yo. Jodi a, malerezman nou aprann ke mesye Samuel André li mouri. Li mouri an efè a laj de 63 zan. Nan sikonstans sa, fanmi a mande tout ayisyen eskiz. Yo mande yo eskiz pou deklarasyon sa ke l te fè yo. Se fanmi a ki voye mesaj sa ba nou, ou menm k ap gade la, ou menm ki petèt te fè konesans avèk Samuel André sou platfòm Tele Imaj yo, ki te swiv petèt entèvyou sa, ki te gen opinyon pa w, ki t ap kritike. Fanmi an eksplike ke Samuel André te malad e ke l pa t ap reflechi lè l t ap fè deklarasyon sa yo. Aprè entèvyou sa sou Tele Imaj, Samuel André te vin gen anpil pwoblèm nan fwaye li avèk fanmi l, byen ke l te rete kanpe sou sa l te di yo. Jodi a, n ap salye memwa l e n ap di tout fanmi l toutes nos sincères condoléances. Mesye Samuel André te fèt on 9 avril 1963. Se pitit mesye Leroy André ansanm ak madanm ni Alliance Alcin ki se manman l. Samuel André fèt nan Port-de-Paix, Ayiti. Li te fè etid li nan lekòl Miyon nan Port-de-Paix. Mesye Samuel André te kite Ayiti an 1983 pou Nassau, Bahamas. Li te pase yon ane nan Nassau, Bahamas, epi aprè sa li te vin imigre epi etabli l nan Miami, Florida, Ozetazini an 1984, jiska dènye jou li sou tè sa a. Li fè vwayaj selès li nan dat jedi 23 jiyè k sot pase a la nan lopital North Shores nan Miami, Florid. Mesye Samuel André kite dèyè madanm li, ke l te renmen anpil, fò nou di, madanm li ki rele Josette Mésimé, pitit li yo, Yoldine André, Louloune André, Samantha André, Leroy André, Samwood André, Samuel Barack André, Michael Samuel André, Samouchka Alliance André, Ronaldinho Alcin, Rovensky Alcin, pitit pitit li yo, Aya André ak Chimari Elie Baptiste. Li kite dèyè tou frè ak sè li yo ki se Sebyen André, Rigaud André, Enid André, Mathilde André, Elvirgine André, Junie André, Marie Michelle André, Philippe Georges. N ap presize ke fineray avèk selebrasyon lavi Samuel André te chante nan dat 15 out ki sot pase a la. Sensè kondoleyans ak madanm li, ak pitit li yo e avèk tout fanmi l. Mesye Samuel André li mouri, li te pase nan emisyon Tele Imaj yo, li te kreye yon gwo lakontwovès, anpil moun pa t dakò avèk opinyon l, men nou panse ke l te enpòtan pou tout moun gen ebyen chwa e tout moun kapab gen chwa fè gen opinyon pa yo e chwa fè sa yo vle depi yo pa deranje lòt moun. Donk avèk respè pou mesye Samuel André n ap salye memwa l jounen jodi a e n ap salye tout fanmi a yon lòt fwa ankò, encore une fois n ap di toutes nos condoléances, que la terre lui soit légère. Se konsa ke n te vle kòmanse emisyon sa, Biten Nouvèl la, pou nou salye Mesye Samuel André. E n ap kontinye, n ap rapousuiv Biten Nouvèl nou jodi a avèk chif rekò arestasyon ke ice fè jiskaprezan isit Ozetazini. Ice fè plis pase 51 000 arestasyon nan yon sèl mwa. Se chif sa ke ajan imigrasyon ice yo reyalize ki pèmèt ke yo fè yon nouvo rekò nan istwa Depatman Sekirite Enteryè a ki se DHS. Ajans imigrasyon ice yo soti nan mwa jiyè a la a, eben yon rapò kote ke yo fè konnen ke pi gwo kantite moun ke yo janm arete nan yon sèl mwa pèmèt yo reyalize yon rekò atravè peyi a. Operasyon sa yo fèt avèk anpil fòs, patikilyèman nan ayewopò avèk nan biwo imigrasyon yo, kote ke ice deja arete, n ap presize pou ou, plis pase 30 moun nan sèlman zòn ayewopò yo pandan mwa ki sot pase la a. Sa ki vin frape atansyon anpil moun, e sètènman avoka imigrasyon yo, se ke anpil nan moun ke ice arete yo pa gen okenn kazye jidisyè. Moun sa yo, yo pa komèt okenn krim. Genyen ladan yo ki te gen pèmi travay avèk dokiman stati pwogram pawòl imanitè yo ki te toujou valab. Malgre tou, ice arete yo. Oswa gen de moun ki t ap tann yon renouvèlman nan dosye imigrasyon yo. Malgre sa, ice mete men sou yo e ice arete yo. Anplis de sa, gouvènman an konfime ke gen plis pase 356 000 moun ki deja depòte pou ane fiskal sa a sèlman. Nan kèk eta, tankou eta Ohio, imigran ayisyen yo ki gen stati TPS yo deja kòmanse ap resevwa konvokasyon pou y ale nan biwo ice, kote ke yo mete braslè elektwonik nan pye yo pandan ke y ap tann dat tribinal yo. Pandan ke chif arestasyon ice yo ap bat rekò, ebyen kèk sipòtè politik Donald Trump yo di ke chif sa yo pa sifi. Epi yo mande pou ice fè operasyon dirèkteman nan kote moun ap travay yo, pa egzanp. Pandan tan sa, fanmi yo avèk defansè dwa moun yo, yo eksprime gwo enkyetid yo sou fason arestasyon sa yo ap fèt. Yo fèt an silans, e trè souvan arestasyon sa yo fèt san respè pou dwa moun ke ice ap arete yo. Kominote ayisyèn nan, n ap raple w ankò yon fwa, jounen jodi a nan gwo laperèz, nan gwo enkyetid, paske tou senpleman yo pa konn ki lè, ki jou e ki kòman ice pral mete men sou yo, sitou nan de zòn ki gen anpil Ayisyen, notamman nan eta Florid epi nan eta New York. Resaman nan New York, nan Brooklyn, nan Long Island, New York, gen anpil Ayisyen ke ice te mete lamen sou yo, te arete yo. Yo fè nou konnen tou nan Maryland, e gen anpil moun ke ice arete. Malerezman, se de imigran ayisyen. Konsa tou, nou sonje pastè Guy Danjuin ki te bay Tele Image yon entèvyou kote ke l t ap eksplike kantite moun ke ice arete nan vil Salisbury ki tou prè Maryland. Fwa sa, nou pral fè yon rapèl sou dosye TPS pou Ayiti a, kote ke depi mèkredi 5 dawout 2025, jiridikman tout bagay fini pou tout Ayisyen ki te gen TPS. Jij Ana Reyes, nan yon dokiman 2 paj ke l te pibliye, di ke l te leve mosyon sa a, ki te pran an kont e ki te bay gouvènman ameriken an pouvwa pou l pa renouvle TPS pou Ayisyen yo. Òdonans tribinal la ki te bloke aplikasyon fen dezinyasyon Ayiti pou TPS la, annatandan yon dezinyasyon lajistis vin pa valab ankò. Enben, jij Ana Reyes pa gen chwa, li te oblije konfòme li anba desizyon Lakou Siprèm nan. Yon desizyon ki te gentan fèmen tout posiblite pou yon tribinal ki pi ba ta vin deside otreman. Jij Ana Reyes oblije pran desizyon sa a ki se yon fòmalite jiridik e administratif, yon jou aprè ke l te fin resevwa dosye sa a nan men Lakou Dapèl. N ap presize ke avèk desizyon sa a, administrasyon Donald Trump lan jiridikman mete fen ak stati ki te pwoteje Ayisyen yo kont depòtasyon. Kidonk, li toujou posib pou ke administrasyon Donald Trump lan aktive pwosedi depòtasyon pou Ayisyen yo ki yo menm te gen TPS yo. Men, malgre fen stati pwoteksyon TPS yo pou Ayisyen yo, nou wè ke administrasyon Donald Trump lan jiskaprezan pa vrèman lanse gwo atak depòtasyon kont kominote ayisyen an nan tout peyi a. Rapò yo montre ke administrasyon an gen limit lojistik, mank bon jan planifikasyon, konplikasyon ki gen rapò tou avèk desizyon tribinal, avèk enkyetid ki genyen pou retire fòs travayè ayisyen yo nan pi gwo endistri enpòtan ameriken yo. Yon lòt bò, administrasyon Donald Trump la ap fè fas avèk presyon k ap grandi nan men kèk nan pi gwo sipòtè politik imigrasyon li yo. Sipòtè sa yo k ap bay Prezidan Donald Trump presyon pou ke l ta kòmanse depòte yon gwo kantite imigran ayisyen avèk fòs, apre ke plizyè santèn milye nan yo te pèdi stati pwoteksyon tanporè yo ki se TPS, kòm nou konnen. Men jiskaprezan, pa gen okenn gwo operasyon depòtasyon k ap fèt nan peyi a ki rapòte, spesyalman sou Ayisyen yo. Administrasyon an te pwogrese ofisyèlman pou mete fen nan pwoteksyon TPS yo pou Ayisyen yo, apre ke Tribinal Siprèm nan li menm te pèmèt politik kanpe TPS la kontinye. Sepandan, defi ak batay legal la toujou ap kontinye. Rapò DHS yo di ke si pako gen depòtasyon an mas ki kòmanse fèt yo, sa pa vle di ke ranfòsman lalwa imigrasyon pa sispann. DHS ansanm avèk ICE te kòmanse fè plizyè operasyon sible ki vize de moun espesifik, espesyalman nan eta Ohio, kote ke Ayisyen yo, ki yo menm te detantè estati TPS yo, ebyen yo te resevwa lèt pou mande yo vin rapòte tèt yo bay biwo ICE, epi gen kèk nan yo ke ICE te mete anba siveyans elektwonik avèk yon braslè nan cheviy yo pandan ke pwosedi depòtasyon yo ap avanse. Atansyon, yo mete braslè elektwonik nan pye Ayisyen sa yo, sa vle di ke pwosedi depòtasyon yo kontinye ap fèt. Sekretè Sekirite Enteryè a Markwayne Mullin te di klèman ke Ayisyen detantè TPS yo, yo ka swa kite volontèman Lèzetazini oswa yo ka fè fas ak arestasyon e ak depòtasyon. Poukisa depòtasyon an mas yo poko kòmanse? Plizyè faktè sanble ap ralanti yon operasyon depòtasyon ICE ki pi laj. Gen faktè lojistik la, pa egzanp. Depòte plizyè santèn milye moun mande espas detansyon. Plizyè avyon ki pou fè vòl depòtasyon yo, mennen moun retounen lakay yo sètènman. Ou bezwen lojistik, ou bezwen bra, ou bezwen avyon. Epitou fòk yo fè pwosedi pou dokiman vwayaj imigran yo ke y ap depòte. Epitou administrasyon an bezwen yon akò avèk gouvènman Ayiti an pou resevwa rapatriye yo. E kriz sekirite avèk kriz imanitè yo kontinye fè ke operasyon sa yo vin pi difisil pou voye retounen moun ann Ayiti. Pandansetan, nou aprann ke gen kèk ofisyèl ICE ki te mande administrasyon an pou ba yo enstriksyon ki pi klè sou si yo kapab kòmanse depòte Ayisyen yo an kantite. Y ap analize kijan ke rapidman yo ta ka arete moun ki te gen TPS yo ki ekspire isit Ozetazini. Lòt rapò fè konnen ke ofisyèl administrasyon Trump lan te di ajan ICE yo pou yo tann, omwen tanporèman, pou yo retade ranfòsman arestasyon avèk depòtasyon kont sèten Ayisyen pandan ke y ap adrese kesyon legal la avèk kesyon operasyonèl yo. Pandan ke revokasyon TPS la an vigè, kounye a la, pwosè tribinal la ki te akize pou di jisteman ke administrasyon Donald Trump la te gen entansyon diskriminatwa avèk lòt vyolasyon konstitisyonèl ke yo te fè, jiskaprezan, ebyen, ka sa a ann atant, li toujou devan lajistis. Pwosè sa yo rete aktif, sa ki kontinye kreye ensètitid otou de estrateji ke DHS ta ka itilize pou ranfòse lwa imigrasyon yo. Genyen tou, ebyen, konsekans ekonomik. Konsekans sa yo ki ralanti pwosedi avèk pwosesis depòtasyon ayisyen yo an mas. Ofisyèl repibliken avèk patwon gwo biznis yo avèk gwo konpayi yo, yo te soulve enkyetid ke yo te genyen kote ke si yo ta retire travayè ayisyen sa yo an kantite, ebyen sa ta pral afekte a yon gwo echèl mache travay la, ki deja vin agrave avèk mank de travayè nan sektè tankou swen sante, lekòl, ayewopò, ospitalite avèk lòt sèvis esansyèl. Malgre konsta sa yo, plizyè sipòtè Donald Trump yo ap pouse pou ke ICE kòmanse ak operasyon depòtasyon ayisyen yo. Lefèt ke yo pa wè gwo operasyon depòtasyon k ap fèt kont imigran ayisyen yo nan tout peyi a, sa te fè plizyè sipòtè ajanda imigrasyon Prezidan Donald Trump lan, yo te fè yo fache, sa te fè yo fache anpil. A wi, yo te fache anpil, yo di men yo pa konprann. Prezidan an te pwomèt ke l t ap depòte Ayisyen yo an mas, an kantite, e yo wè ke TPS koupe jiskaprezan, poko gen yon vag de depòtasyon ki ke yo wè k ap fèt nan peyi a. Yo fache pou sa. Yo diskite ke yon fwa TPS te fini, gouvènman federal la ta dwe byen vit aplike lòd pou fè depòtasyon yo. Yo di ke ranfòsman lwa imigrasyon yo pral diminye krim, retabli respè pou lwa imigrasyon nan peyi Etazini, Epi tou sa pral louvri travay pou sitwayen ameriken yo. Gen kèk sipòtè Donald Trump yo ki te kritike Sekretè DHS an Markwayne Mullin kòm yon moun ki twò dousman oswa twò pridan nan zafè depòte Ayisyen yo. Menm si depatman DHS la di ke operasyon ranfòsman lalwa imigrasyon kont ansyen detantè TPS ayisyen yo ap fèt kanmenm, sepandan reklamasyon ke sipòtè Donald Trump yo fè pou di ke depòtasyon Ayisyen yo an mas ta pral otomatikman rann Lèzetazini pi an sekirite oswa kreye plis travay pou Ameriken yo, Sa rete yon agiman politik. Sa pa garanti okenn rezilta vre. Sa pral depann de ki moun ke yo pral depòte yo. Èske moun sa yo gen kondanasyon kriminèl sou do yo? Kanta bezwen pou travay ak ranplase anplwaye lokal yo, sa pral depann tou de si travayè ameriken yo yo ta disponib. Èske ameriken yo ta vle fè travay sa yo ke imigran ayisyen yo te konn fè? Epitou si yo vle ranpli travay ke ayisyen yo kite dèyè. Rapò ki soti yo deja montre ke patwon yo ap fè fas avèk gwo pwoblèm apre ke travayè ayisyen yo te pèdi otorizasyon legal yo pou yo travay Ozetazini. Genyen tou enpak imen an. Pou fanmi ayisyen yo, ensètitid la kreye laperèz atravè kominote yo. Nan Ohio, nan New York, nan Florid avèk Massachusetts, anpil ayisyen ki te detantè TPS yo, se de moun ki te vin isit Ozetazini, ki te vin travay, senpleman vin travay, vin chèche yon lavi miyò depi plizyè ane y ap travay Ozetazini. Yo travay legalman, yo elve timoun yo ki fèt Ozetazini dayè, epi epi yo voye sipò finansye bay fanmi yo ann Ayiti. N ap raple ke dyaspora ayisyèn yo, an majorite, an grann pati, voye ann Ayiti plis pase 5 milya dola ane pase a la. Nou, se vre, se pa sèlman moun tps yo ki voye kòb sa a tounen ann Ayiti. Men kanmenm yo fè pati de moun ki t ap voye kòb retounen ann Ayiti. Sitiyasyon tps sa kite plizyè milye fanmi ayisyen bloke ant yon administrasyon Donald Trump ki pwomèt pou l depòte yo retounen nan peyi dorijin yo, avèk yon peyi ki li menm toujou ap fè fas ak yon gwo enstabilite avèk gwo ensekirite gang k ap teworize tout yon popilasyon. Malgre tou, politik administrasyon Donald Trump lan klè, pwoteksyon tps ayisyen yo fini, se sa yo fè konnen. Men tan ke sa pral pran pou ke ice fè arestasyon epi kòmanse depòtasyon ayisyen yo an kantite yo, ebyen timing sa rete ensèten. Fas ak sitiyasyon sa a, pèsonèlman mwen pwopoze e sipòte yon mouvman arèt travay pasifik e legal pou omwens yon jou nan kominote ayisyen an. Kanpe travay pou omwen yon jou nan kominote ayisyen an, ki vle di nou sijere ke Ayisyen ki kapab yo, e yo menm ki konprann gravite sitiyasyon sa a, Ayisyen sa yo, nou ta mande yo kanpe travay pou yon jou sèlman. Pa kòm yon fòm de revanj atravè okenn vyolans non, men kòm yon demonstrasyon piblik pou demontre dinyite nou, pou nou montre ke nou gen inite avèk tèt ansanm nan mitan reyalite ekonomik Lèzetazini. Yo pa ta dwe trete travayè ayisyen yo nenpòt ki jan mezanmi, pandan ke se fòs travayè sa yo ki kapab pèmèt lopital yo fonksyone, ajans swen sante yo kapab bay sèvis lakay pasyan yo, ayewopò kapab fonksyone tou, restoran yo, depo yo, sit konstriksyon yo avèk ti biznis yo, yo kapab fonksyone gras ak travayè fòs travayè ayisyen yo tou. Mesaj ke m ap voye bay kominote ayisyèn nan avèk administrasyon Donald Trump lan, mesaj lan klè. Pèp ayisyen an pa yon pèp ki fwonsyèman kriminèl. Se vre gen kèk nan yo ki move grenn. Se vre. Men fòs travayè ayisyen yo, yo pa yon fòs ki envizib mezanmi. Yo travay, yo mete men e yo konstwi sosyete amerikèn nan. Nou se dè enfimyè, nou se asistan enfimyè, èd swen sante pou ti granmoun yo lakay yo, chofè, pwofesè, kwizinye, ajan sekirite, travayè nan konstriksyon, anplwaye ayewopò, nou se pwopriyetè tout kalite biznis e nou se dè sitwayen kontribyab. Nou kontribye a plis pase 1,5 milya de dola nan taks ke nou peye isit Ozetazini. Nou pran swen granmoun nou yo, granmoun aje yo nan peyi Etazini. Se Ayisyen jisteman ki nouri fanmi sa yo, kenbe espas travay yo ap fonksyone. Epi an menm tan, ebyen se menm fòs travay sa ki voye sipò bay fanmi yo k ap fè fas avèk kriz sekirite, avèk kriz politik ann Ayiti. Mwen kwè ke kominote nou an ta dwe òganize sa ke mwen rele yon jounen nasyonal vizibilite ekonomik ayisyen. Mwen rele l Journée Nationale Vizibilite Ekonomik Ayisyen, ki vle di n ap fè santi prezans nou, n ap fè konprann ke nou vizib ekonomikman nan peyi sa a. Nou pote kichòy, nou kontribye a ekonomi nasyon sa a. Pou montre fòs nou, pou montre ke ekonomikman nou menm tou nou kontribye avèk ekonomi Etazini an. Yon jounen manifestasyon pasifik, pa al travay pandan yon jou pasifikman. Yon jounen ki ta kowòdone, kote ke tout Ayisyen ki ta ka fè sa, san danje, en, atansyon, san konsekans grav, eben yo ta dwe pa prezante tèt yo nan travay yo. Nou mande w pou pa al travay, pa fè acha si posib, eksepte pou atik de premyè nesesite yo, epi sèvi avèk jou sa a, jou pa al travay sa a, pou patisipe nan de rasanbleman legal, òganize sèvis lapriyè, poukwa pa, konferans pou laprès, epi òganize reyinyon avèk ofisyèl eli lokal yo. Mouvman sa a dwe volontè. Se pa yon mouvman pou fòse pèsonn moun. Pèsonn pa ta dwe wont oswa pèsonn pa dwe fòse pèsonn lòt moun pèdi travay yo, atansyon! Sitou moun ki ta kapab yo menm pèdi benefis travay yo, asirans sante yo, oswa moun ki ta kapab sibi revanch nan men anplwayè yo avèk bòs travay yo. Non, nou di moun sa yo, yo pa ladann. Si w konnen ou pa kab fè l, enben, se pa pou tout moun, men se pou Ayisyen ki konprann yo, Ayisyen konsekan, ki santi pwoblèm nan rive sou yo, Ayisyen ki yo menm tou viktim nan zafè tps sa, oubyen dè Ayisyen ki senpleman panse peyi, panse nasyon. Sa k rive zòt, sa k rive frè a sè nou yo, ta ka rive nou menm tou. Alòs, jodi a nou lanse Jounen Nasyonal de Vizibilite Ekonomik Ayisyèn sa a pou nou montre peyi Etazini ke nou menm tou nou gen fòs ekonomik, ke nou ede peyi sa pou tout bon vre. Pa al travay pandan yon jou sèlman. Men moun ki yo menm pa gen kapasite pou yo ta fè sa, nou di yo, yo pa ladann. Paske pa al travay pandan yon jou sèlman kapab gen yon gwo enpak kont moun ki yo menm vle retire travayè ayisyen yo nan travay yo. Wi, gen moun ki t ap tou pwofite revoke travayè sa yo. Gen anpil Ayisyen ki gen dwa gen laperèz pou yo pa al travay paske nou ka konprann, eben, bòs travay yo fè yo pè, yo fè yo pe bouch yo, oswa yo fòse yo viv nan laperèz. Sa n ap reklame la a, se pa yon tretman spesyal pou Ayisyen yo. Non, nou pa mande anyen spesyal pou nou menm Ayisyen. Reklamasyon nou se jistis, respè avèk bon jan tretman pou pwoteje fanmi nou yo. Fòk administrasyon Donald Trump lan sispann politik k ap teworize fòs travayè ayisyen yo. Fòk li respekte pwosesis legal yo epi rekonèt ke retire travayè ayisyen yo p ap rezoud pwoblèm ekonomik Lèzetazini. Okontrè, sa pral agrave mank pèsonèl epi fè kominote ki depann de travayè ayisyen yo, ebyen li pral afekte yo, li pral fè yo mal. Kounye a la ann al gade poukisa yon aksyon pa al travay yon sèl jou, ebyen poukisa aksyon sa enpòtan anpil. Lè n gade nou wè ke chif yo montre poukisa travayè ayisyen yo, ebyen si yo pa al travay pandan yon jou, gen gwo avantaj nan mouvman sa. N ap gade nou jwenn ke gen anviwon 750 000 imigran ayisyen k ap viv isit Ozetazini, selon estimasyon biwo resansman ki te fèt nan ane 2024 lan. Apeprè 361 000 Ayisyen ap viv nan eta Florid lan sèlman. Swen sante se endistri prensipal pou imigran ayisyen yo. Aprè sa, nou jwenn ke sèvis manje, restorasyon, enpòtan. Ebyen, an 2022, anviwon 69 pousan imigran ayisyen yo ki te gen 16 an oswa plis te nan fòs travay sivil Ozetazini, konpare ak 62 pousan moun ki fèt isit Ozetazini. Selon etid ki soti nan òganizasyon sa ki rele Migration Policy, estimasyon aktyèl yo endike ke gen apeprè 200 000 Ayisyen ki te gen tps k ap travay Ozetazini avan ke pwogram nan te fini. Yo gen ladan yo anviwon 15 000 travayè agrikòl, 13 000 asistan enfimyè avèk 8 000 moun k ap bay swen sante, selon òganizasyon Haitian Bridge Alliance. Rechèch gwoup defans imigran yo estime ke Ayisyen ki te gen tps yo jenere anviwon 5,9 milya de dola pa ane nan aktivite ekonomik Lèzetazini, epi yo peye anviwon 1,56 milya de dola chak ane nan taks federal lan, nan taks leta avèk taks lokal yo isit Ozetazini, toujou selon Haitian Bridge Alliance. Nan sid eta Florid lan, sèlman anviwon 52 000 Ayisyen ki te gen tps yo te nan fòs travay la, sa ki te pèmèt yo kontribye anviwon 1,5 milya de dola chak ane nan ekonomi rejyonal la. Estimasyon sa gen ladann anviwon 6 000 kwizinye avèk sèvè ki t ap travay jisteman nan restorasyon, 2 000 menajè avèk 2 000 ajan sekirite, selon jounal Miami Herald. Nan eta Florid la, nou jwenn yon lòt estimasyon ke yon kowalisyon biznis te fè, te estime ke gen 93 000 moun ki te gen tps ki yo menm te nan mendèv e yo te kontribye a apeprè 2,6 milya de dola nan ekonomi anyèl peyi Etazini, selon jounal Sun Sentinel. Kidonk, chif yo la pou pwouve enpak fòs travayè ayisyen yo Ozetazini. E si travayè sa yo fè yon sèl jou pa al travay, sa ta ka gen gwo konsekans, gwo efè imedya sou ekonomi peyi Lèzetazini. Yon sèl jou kote ke plizyè milye travayè ayisyen ta kanpe travay, sa p ap ka fèmen tout ekonomi Lèzetazini, se vre. Non, nou pa gen pretansyon ke nou pral fèmen, nou pral bloke ekonomi Lèzetazini. Se pa sa. E sa p ap janm fèt. Men mouvman kanpe travay sa a ta gen yon enpak vizib e reyèl nan vil sa yo, nan vil sa yo avèk endistri sa yo ki gen gwo mendèv ayisyen, sitou nan sid Florid lan, nan eta New York, pa egzanp, nan Massachusetts avèk Ohio. Efè yon mouvman konsa ta ka pi fò si l te fèt avèk disiplin epi si l te akonpanye pa yon bon estrateji avèk sipò plizyè gwo medya nan kominote nou an. Medya ki yo menm, trè souvan, e dè enfliyansè tou, an nou di, avèk medya ki sou rezo yo, ap pale de bagay ki petèt pa osi enpòtan ke, eben, motive yon kominote pou yo fè yon aksyon. Journée nationale de visibilité économique pou Ayisyen yo, pa al travay pandan yon jou. Se sa ke medya yo te sipoze ap pwone pou n kapab bay yon repons reyèl e efektiv avèk, eben, politik administrasyon represiv sa ke Donald Trump ap mennen sou imigran yo an jeneral e sou imigran pa nou yo, Ayisyen frè a sè nou yo. Mouvman sa ta bezwen tou patisipasyon lidè relijye yo, ofisyèl ayisyen-ameriken yo ki yo menm eli nan rejyon kote ke gen anpil konstitiyan ayisyen ki la, k ap viv ladan yo. E trè souvan nou jwenn ke eli, elected official sa yo, yo menm yo genyen nan yo ki yon ti jan pè kanpe pou defann enterè ayisyen yo. Fò nou jwenn sa nan yo, pami yo, ki yo menm pa pè kanpe ansanm pou bay administrasyon Donald Trump lan repons, yon repons piblik, pou mande respè dignite nou epi fè santi fòs nou kòm yon kominote, yon kominote imigran se vre, men ki ini, ki gen dignite e ki te vin travay e ki vin konstwi peyi sa a menm jan ak tout lòt kominote yo Ozetazini. Kòmanse sou vil Chicago a ke yon imigran ayisyen, si w pa t konnen, n ap raple w ke se yon imigran ayisyen ki te rele Jean Baptiste Point du Sable ki te fonde vil Chicago a. Rive sou plizyè vil nan sid Florid la, an pasan pa gwo vil Nouyòk la kote gen Ayisyen, anpil Ayisyen pwofesyonèl ki ede nan ekonomi zòn sa yo. Pwopozisyon sa teni kont ke yon arè travay mande yon Ayisyen pa al travay gen risk reyèl ladann. Atansyon! Lè w ap fè yon aksyon, fò w konnen ki konsekans ki gen ladan l. Gen risk ladan l. Yon Ayisyen ki pa ka al travay ka fè fas ak pèdi salè li, li ka fè fas ak de mezi disiplinè oswa menm revokasyon selon règleman travay la. Gen kontra sendika avèk lalwa leta ki ka afekte Ayisyen sa yo. Se sèten ke Ayisyen sa yo ki ta vle patisipe yo menm nan mouvman sa a, nan mouvman pa al travay la pou yon jou, eben yo ta dwe jwenn konsèy legal. Atansyon! Endividyèlman ou kapab mande èske li posib pou kanpe pa al travay pandan yon jou, avan ke w pran nenpòt desizyon e fè nenpòt ki aksyon ki ta ka ekspoze w ekspoze a de konsekans. Objektif Jounen Nasyonal Vizibilite Ekonomik Ayisyen an se pa pou kreye dezòd. Objektif la se pou montre pasifikman e san okenn dout ke travayè, fòs travayè ayisyen yo, yo deja fè pati tisi sosyal peyi Lèzetazini, epi ke politik represyon imigrasyon ke Donald Trump ap mennen, ap aplike nan moman an la a, ki vin kreye gwo laperèz toupatou, enben politik sa a gen yon pri imen avèk gwo repèkisyon ekonomik ladan l. E nou ka montre Donald Trump ke nou menm tou, nou gon fòs nan peyi sa a. Nou travay, nou peye taks e nou patisipe nan konstriksyon sosyete amerikèn nan. Se sa pwopozisyon an. E si w menm ou ka patisipe, nou mande w patisipe, rejwenn pwopozisyon sa a e petèt fè l tounen yon mouvman. Nan pale avèk de twa moun, de twa lidè nan kominote a, gen youn nan yo ki te sijere m poukisa, eben, mouvman sa a, Jounen Nasyonal de Vizibilite Ekonomik Ayisyen an, poukisa li pa ta fèt aprè jou Labor Day a? Antouka, se de sijesyon, se de zide, e nou panse ke si w rejwenn ide a, ou menm tou, ou kapab ba sijesyon pa w oubyen patisipe nan mouvman sa a nou swete ki pral kreye sou tout rezo yo pou nou montre pou tout bon vre ke n pa dakò e ke nou menm tou nou gon fòs pandan ke administrasyon Donald Trump la kouri dèyè nou, arete nou e depòte nou retounen ann Ayiti. Fwa sa a se moman pou nou prezante w editoryal nou sou platfòm Tele Imaj yo. Non, sa pa t yon editoryal, se t yon pwopozisyon, pwopozisyon kote ke mwen menm pèsonèlman mwen rejwenn ide a, se pa yon ide, e se yon ide ke ki ap jème e sou rezo yo nan plizyè sektè nan dyaspora a, gen se yon ide deja k ap mache, plizyè moun emèt ide sa, mwen panse ke mwen rejwenn mwen a ide a, m ajoute bemòl pa m ladan l, mwen pwopoze yon jounen nasyonal de vizibilite ekonomik ayisyèn.